Kesyon bagay Labib ap di konsa, se avan lemaryaj, aprè lemaryaj. E m di, si n al fè yon bagay konsa, epi ou pral klete tèt ou avèk yon moun, epi se aprè w ap dekouvri ke moun nan gen pwoblèm, ou pa ka viv avè l, seksyèlman nou pa konpatib. Kisa m pral fè? M ap divòse poutèt sa? Se pa yon esè k te fè avan sa? Paske m mande pou Bib la update. Bon, m panse ke bò kote pa m, se yon peche anplis. Peche anplis nan ki sans? Bon, se yon peche anplis, mwen menm, m ap, fò m eseye. Paske li enpòtan pou mwen anpil pou ke moun m pral marye avè l la, pou li. N ap pale pou tout moun, e pa pou ou sèlman, non, n ap pale. Bon, m di w nan ka pa m nan, nan ka pa m nan, se yon peche anplis. Yon peche anplis vle di kisa? Yon peche anplis, sa vle di, kòm se peche li ye si w eseye avan le maryaj, mwen m ap eseye. Men èske si vrèman w gon koneksyon avèk yon moun, kòmsi sèks la ka dekoule de li? Bon, depandamman de sa ki enpòtan pou ou nan ansanm avèk moun nan. Gen moun se vrèman intimate, sa vle di yo jis byen ke yo, moun nan yo pa bezwen rantre nan seri de bagay. Men gen lòt moun. Ki vle desann. Oh! Mizik la se n ap desann. Wi, n ap desann. N ap desann. Mizik la se n ap desann. Bon, mwen, li enpòtan anpil pou w konnen, paske sa li kraze anpil, anpil, anpil fwaye. Anpil fwaye kraze pou relasyon seksyèl. Seksyèl. Sèks lan vrèman enpòtan. Se ke vrèman, ou te panse ke moun nan ta pral ka fè bagay la, epi lè w gade yon minit, 15 segonn, sa pa di w anyen, se pa t sa w vle. Ou vle plis. Sa, m panse li enpòtan anpil, anpil, anpil. Paske se yon gwo bezwen, se yon bezwen fizyolojik. Yo, se yon gwo bezwen. Se yon bezwen ki dwe satisfè. Wi, ki dwe satisfè. Nan tout dimansyon. E kounye a la, depandamman de fi a oubyen gason an, gen gason, gen moun nan ki pral chèche l deyò. Nenpòt nan nou de a. Men kòm ou konnen nou nan sosyete, nou toujou panse ke se gason ki ap fè jan de bagay sa yo, e poutan e pa vre. Depandamman de sa moun nan renmen, sa moun nan ap chèche, li gen dwa pa jwenn. Caroline, sa w t ap fè nan ka ou pa t eseye pou w mal tonbe? W ap al chèche l deyò oubyen w ap divòse? M ap divòse. W ap chèche l deyò? Paske m s on moun. E si gen lòt gwo enterè? Si m renmen yon bagay, m adikte. Yeah. Yeah. M renmen apwòch sa. Kòman ou di sou? Si l renmen yon bagay, li adikte. Li adikte. Ah, ok, ok. Donk, ou menm sa ka pase. W ap eseye ou menm. Ou pa bay chans sa. Non, m pa nan chat nan sak la. Afè se chat nan sak la. Fò konn sak ladan, fò konn sak nan sak la. Wi. On doit voir le chat. Pa mande Bondye padon aprè. Non, mwen menm fò m konnen. Li enpòtan pou mwen anpil fò m konnen. Fòk nou chita, fòk nou pale de sa, fòk mwen di w men kisa m renmen, men kisa mwen vle, men kisa m atann, èske, epi m ap gentan konnen èske w ap ka meet bezwen m. M ap gentan konnen. Fifty Shades of Madame Capoise. Kawo! Men, an reyalite, si n ap gade byen, èske sa konn made vreman nan lè moun y ap fè relasyon? Èske sa konn made vreman pou y ap chèche konnen bagay sa yo? Èske li konn made pou y ap chèche konnen vre? Lontan, non. Lontan, non. Li pa made. Bon, lontan, se nan fè nwa, granmoun yo te yon ti jan trè fèmen. Lontan, non, men kounye a, wi. Kounye a, depi nan pale a, w ap wè si w ap ka kanpe, si w ap kouri. W ap ka konprann kèk ti bagay. Men, nouvèl jenerasyon sa, tou, pandan w ap di de pale, yo vin un petit peu trop egzajere, kòmsi pa gen dekowòm ankò nan bagay la. Ou pa ka pale avèk yon moun sèlman 2 jou w ap pale a moun nan, moun nan gentan ap di voye foto. Gen bagay menm mwen pa konprann. Non, ba, Si pa gen kamera, ba yo chanje. Kamera. M panse se kamera k pa t gen. N ap mache avèk le tan. Non, men m panse se kamera k pa t gen lontan. Si te gen kamera lontan, m panse granmoun lontan yo te cho, yo t ap toujou mande foto.